Nou salye tout kamarad ki prezan apremidi a nan sal la. Nou salye sè Camille Charles, ki anfèt depi Konsèy Siperyè a moute, ki toujou akote nou, e a chak fwa ke nou bezwen de esplikasyon, nou fè apèl avèk Camille kòm ekonomis e kòm moun ki metrize kesyon an pou anfèt pote yon apui ba nou, paske ou pa tande? Ah, ok, bon, m al sou panèl la, bon, m ale sou sa la. Anfèt, pou tout moun ki pa nan kat, anfèt, moun ki nan batay ouvriye SOTA e moun ki nan CNOA, ki pa konnen mwen, mwen se sekretè jeneral Santral Otonòm dè Travayè Ayisyen, kat. Anfèt, gen anpil moun ki la, ki SYNOTA, ki SYNOTRAS, anfèt, ki konnen nou. Men, jodi a, se yon plezi pou mwen menm, anfèt, pou tout moun konnen m, paske se pa sendikalis la ki la, alò, se sendikalis alafwa, men se konseye o Konsèy Siperyè Salè, CSS. E se poukwa, anfèt, jodi a, nou pral eseye pataje yon sèten nonb enfòmasyon avèk ou sou pwosesis, anfèt, ogmantasyon salè. Alò, listwa CSS la, se yon enstitisyon frèchman kreye tou resaman, il y a apeprè 3 mwa. Anfèt, men enstitisyon sa te dwe kreye depi 30 an de sla. Men anfèt, ou konnen peyi a, se pa de enstitisyon ki ta dwe, anfèt, pou ede travayè yo, epi de gouvèneman siksesif, anfèt, pa janm rive mete konsèy sa sou pye. Bon, anfèt, konsèy sa pran nesans yon gouvèneman de dwat, men nou menm nou patisipe ladan l pou, anfèt, nou chanje e pote sètèn amelyorasyon e twouve sa n kapab pou travayè yo. Alò, CSS la, gen de lwa ki pale de li, se la lwa òganik de ministè afè sosyal ki date depi an 84, e a la lwa de 2009, la lwa baze e aple anfèt lwa Steven Benoît sou le salè minimòm. Alò, gen la lwa è flou, trè flou, sètadi ke la lwa è myèt sou yon sèten nonb de kesyon, sou kesyon CSS la. E jiska dat, CSS la li menm l ap fonksyone de fason enfòmèl, paske nou poko etabli de tèm de referans pou konnen kòman, anfèt, CSS la li menm li dwe fonksyone reyèlman. E se poukwa e sa fè m di talè a, a chak fwa ke nou menm nou bloke, paske nou pa detyen tout lè enfòmasyon nesesè, a chak fwa ke nou bloke, nou menm, pwofesè Chalmès, anfèt, ki metrize kesyon an mye ke nou, nou toujou fè apèl avè l, e kont 8 è, 9 è di swa, oubyen nan biwo l, oubyen yon lòt kote a Petyonvil, pou travay, e fòk nou tou, li abite tyèm batay ouvriye, byen ke li fè li nan kawòs, men li pote yon bon kout men avèk nou, paske nou panse ke avèk lapui de tout un chacun, sa pral pèmèt. Anfèt, sa pral pèmèt CSS la, li menm, li fonksyone. Alò, misyon CSS la, la, si n pran lwa 2009 la, bon, si n ta fè remonte depi avan, lwa òganik ministè afè sosyal di, anfèt, se 6 moun, 2 reprezantan anplwayè, 2 reprezantan Leta e 2 reprezantan travayè. E lwa 2009 la di w se 6 moun, se 9 moun, 3 patwon, 3 Leta e 3 travayè. Donk, ou deja wè nan sikonstans ke li ye. E finalman, CSS la pran nesans le 21 jen 2013, e yo tann jis 2 mwa aprè, 29 out, pou ke yo enstale nou nan Palè Nasyonal. E depi lè sa a, nou menm, nou fè anpil diskisyon, men moun lòt kote travayè yo, moun ki patwon yo, anfèt, yo di ke bon, CSS la pa liye pa lalwa 2009 paske nou enstale le 29 out 2009. E se sa fè aprè anpil diskisyon, le 25 septanm, nou fè sòti yon nòt pou respekte lespri e la lèt, anfèt, de lwa 2009 la, dans son article 4, enben nou di ke nou mande yon pwowogasyon de dat pou yo pwolonje dat tou sa ki te nan misyon nou pou ke le 29 novanm 2013, pou ke nou menm nou fè rekòmandasyon nou an avèk gouvènman an, e aplikasyon sa li menm li pral antre an fonksyon le premye janvye, le 31 desanm a minwi. Donk, an janvye, tout moun ki pral travay, sa CSS la, ki se Konsèy Siperyè Salè a, pral fè sou salè a, e ou menm, premye kenzèn nan, ou pral touche. Men fò n di se yon sijè ki trè tabou e ki trè difisil ann Ayiti, kesyon salè minimòm. E nou ka di w tou, gouvènman an li menm, li gen 3 pozisyon sou kesyon salè minimòm nan. Palè Nasyonal gen youn, Ministè Afè Sosyal gen youn, e Laprimati gen youn. E sa Primati a li liye avèk la CTMO. CTMO se yon komisyon ki la pou chaje, pou jere kesyon lwa sou tekstil la, e ke nou tout moun konnen, eksetera. E li menm se, bon, se USA, se Lèzetazini, donk yo fè anpil presyon e yo gen yon bagay ki rele yon fame de metodoloji, e CTMO sa fè presyon sou ministè afè sosyal chak jou pou ke li menm, pou ke Leta anfèt pa ogmante salè a. E nan tan CSS la, gen yon moun ki fè pati CTMO plan, ki se la directrice du travail, byen ke li menm li sòtan, paske li nome jij anfèt nan Kou dè Kont, men jiska dat se li menm ki reprezante Leta andan CTMO la. E sa mete anfèt yon sèten baton nan wou CSS la, men nou menm n ap batay pou ke anfèt CSS la rive avèk yon rezilta satisfezan. Alò, sa ki enpòtan pou m siyale, andan CSS la, li klè, nou di selon lespri lwa a nan son atik 4, paske li di ke 3 mwa avan ane fiskal la fini, Konsèy Siperyè Salè a fè, CSS la fèt pou reyini an fonsyon dè zendis makwoekonomik yo e an tout eta koz, salè a pa ka fikse a la bès. Men, la ankò nou gen pwoblèm paske chif yo kiyès k ap dikte nou se IHSI, se anfèt se chif bank santral yo. Men chif yo anfèt yo pa fyab. E se sa fè nou toujou fè apèl a dotre moun pou ke nou menm nou rive jwenn sa n ka jwenn nan kesyon sa. Men fò n di aprè Konsèy Siperyè Salè a, premye bagay ke n fè, nou te mande BID, BID si se yon ògàn tripatit, de verite, bon anpil nan nou konnen li, anfèt pou te voye yon ekspè pou nou ki fè yon fòmasyon pou nou. E lè n fin fè fòmasyon an pandan 2 jou, otomatikman nou di bon fò n tande lòt pwofesyonèl de la plas. E sesi di, Leta te pwopoze ekonomis pa yo, patwon yo te pwopoze ekonomis pa yo, nou menm nou te pwopoze ekonomis pa nou ki se pwofesè Chanès e a Montana, e lè sa nou te fè yon jounen travay, e aprè nou rann nou kont travay CSS la se yon travay ki de grande envergure, en fait, nous sommes là et nou plase, en fait, pou mennen la politique économique du pays. Se yon gran enstitisyon e mwen menm pa t konnen si sa t ap rive. Sof tout ditan, finalman, ou wè kòman sa ap rive. Bon, nou menm nou fè plizyè de reyinyon, nou fè yon douzèn de reyinyon deja, e finalman nou wè 4 gran sektè pou ke nou menm nou fikse salè minimòm nan. Yo wè la kominikasyon, yo wè le komès, yo wè anfèt le tourism, yo wè moun k ap vann machin yo e faktori a. E jiska dat, anndan CSS la, yo di bon, kòm seksyon faktori a, endistri tekstil la, se yon bagay ki trè kontansye, se yon bagay moun pa ka antann sou li, ann mete dakò sou twa premye yo e an dènye, n a pran kesyon sa a anfèt ki pli litijye. Nou di non, anfèt, okontrè, se li pou n pran dakò, paske infwa nou fin eplise li, lè sa trè fasilman nou ka kapab wè twa lòt faktè yo.